Èske nèg sa yo se peyi y ap defann oubyen se enterè mesken yo y ap defann? Nèg yo vwayaje maten, midi e swa, nèg yo wè kòman peyi fonksyone, men yo kite pèp la nan mizè ke l ye a la a. Le jou pèp ayisyen deside fè yon revolisyon ki konnen dwa l egzalteman e ki konnen l nan mizè, se si nèg sa yo p ap ka kenbe kòlè pèp sa a, e se si li gen pou l jou nan moman n ap pale la a, mesye yo se tete y ap tete peyi an, yo pa gen anyen a wè avèk popilasyon ayisyèn nan, men pèp la s on pèp baba, s on pèp ki pa konn sa l vle, ki pa konn dwa l, ki santi l byen malgre l nan mizè, e fòk revolisyon an li fèt. Paske sitiyasyon sa a, se sèl pèp ayisyen an k ap aksepte viv ladan. Kon peyi, grangou, lamizè, ensekirite ap ravaje yo, pou yon pèp rete imobil konsa, pou yon pèp rete kòm si se ryen netè, y ap viv byen, sitiyasyon pa ka rete konsa. Kote gang ame se yo menm k ap fè lalwa anndan peyi an, dirijan yo ap ame bandi, pandansetan pèp la l ap soufri. Èske sitiyasyon sa a, pèp ayisyen ap ka fè vi l ladan? E bandi yo pèsonèlman, yo santi yo pwisan, yo santi yo pwisan anndan peyi an, paske yo pa gen okenn moun ki ka kanpe anfas yo. Se sa n ap defann pou pèp ayisyen an. E revolisyon an li dwe fèt. Fòk nou jwenn yon Thomas Sankara de Burkina Faso pou nou wè dan kèl mezi nou ka sove pèp ayisyen an. Se nou tout pou ki mete men nou nan pat la pou nou wè nan kèl mezi nou ka libere Ayiti anba grif zago loray sa yo ki soti pou yo trepase avèk Ayiti, pou soti pou yo pran tout richès peyi a, pou yo vwayaje bay blan. Enben sitiyasyon l pa ka rete konsa medam mesye. Paske kisa Ayiti fè, l ap peye. Kisa Ayiti fè l ap peye. Sitiyasyon an grav. Bandi rache jan l vle anndan peyi a la a. Dirijan yo se al pran plezi yo. Kote André Michel ki te di pèp ayisyen an pa nan fèt paske lamizè, grangou anvayi yo, ebyen kounye jounen jodi a la a, yo jwenn on Ariel ki vann peyi an ba yo, ki fè sa yo vle gouvènman yo nan men yo, pandansetan Ayiti ap vin pi mal. Èske sitiyasyon an, èske pèp ayisyen an an jeneral pa wè sitiyasyon konplike? Èske pèp la, èske pèp la nan Nwèl? Èske pèp la ap byen viv? Kòman moun viv? Ebyen sitiyasyon sa a, se nou menm, e se nou menm popilasyon ayisyèn nan pou ki mete tèt nou ansanm pou nou fè yon soulèvman jeneral pou nou wè nan kèl mezi nou ka retire Ayiti anba grif mesye sa yo. Sitiyasyon an delika. Sitiyasyon an difisil. Ayiti est dans l'impasse, medam, mesye. E fòk nou batay pou nou retire Ayiti nan sa l ye la. Ayiti pa ka rete nan sa l ye la, medam, mesye. Èske se konsa pèp viv? Ebyen, batay la, li dwe kòmanse. Wi, li dwe kòmanse. Paske pèp ayisyen an p ap viv. Konbyen milye de moun, konbyen milyon moun ki pa ka manje anndan peyi a? Chomaj, ensekirite ap ravaje pèp lan, epi pèp la li menm li rete imobil, li pa di anyen. Pandansetan, sitiyasyon an ap agrave de jou an jou anndan peyi a la. E fòk batay la fèt pou revolisyon fèt anndan peyi a. Pa gon kwen nan peyi Dayiti ki pa gen gang. Pa gon kwen anndan peyi an ki pa gon gwoup gang k ap dirije. Èske yon peyi ka fonksyone konsa? Peyi ki gen lòd e disiplin nan, ebyen se si e sèten lè konsa, bandi sa yo t ap gentan jwenn yon fen avèk yo. Pandansetan, se menm dirijan malpwòp sa yo k ap envesti gwo milyon pou yo debloke pou bandi, pou ban achte zam, achte minisyon bay bandi, pandansetan ti pèp sa a, l ap soufri l pa ka manje. Yo pa ka voye pitit yo lekòl. Quelle honte pou peyi Dayiti. Quelle honte! Mizè pèp la anpil. Sitiyasyon pèp la konplike. Anpil, anpil anndan peyi a. Y ap pran imilyasyon tribò pa bò kay blan. Pandansetan, si nou te mete tèt nou ansanm, nou t ap gon Ayiti. On Ayiti kote tout moun ta renmen vin vizite, kote ta gade touris. Ebyen non, se pa sa ki nan zye malveyan sa yo, se ravaje y ap ravaje pèp ayisyen an. Sa li enposib, li pa sipoze fèt konsa e fòk nou batay pou nou retire Ayiti nan sa l ye a la medam mesye. Batay la dwe kòmanse e li p ap sispann e fòk nou batay pou liberasyon ayisyèn paske sitiyasyon an konplike.